w fè m sa? 45 mil goud mwen. M pa menm genyen mande m mande. Kounye a pou w di m ou pa ka entèprete l. Bon, w te konnen w pa t ka entèprete l. Poukisa w voye m al fè l? Poukisa m gaspiye tout kòb sa a? Li di, o, m pa ka fè anyen pou ou non. M pa ka fè anyen pou ou, paske m p ap ka entèprete skanè a. M di, e vre? M di, enben kisa m dwe fè menm? M pral montre nou skanè a. M di, kisa m dwe fè menm pou m jwenn yon solisyon? Li di, o, m pa konnen non. M pa konnen, sèl sa w ap fè, ou prale lopital jeneral, paske lè w te fè byopsi, m te fè byopsi. Ou pral dèyè rezilta. M di m al dèyè l deja yo pa ban mwen l. M al dèyè l deja yo pa ban mwen l. M pa pral ankò. Li di m ou pral ankò, m di non. M pa pral ankò. Kounye a la, m di di m sa pou m fè non. Di m kisa pou m fè. Men skanè a. Li di mwen, Meni, Meni, men skanè a. Timè ovaryèn, konfwonte avèk klinik e sonogram, pwen, a swiv SOS. Medsen ki fè skanè a, li lanse yon SOS. Nou konn kisa SOS vle di? SOS vle di ijans. Ijans, timè ovaryèn, SOS, epi matris mwen onfle, epi l mete konstipasyon an nenpòt 2 fwa. Paske l gentan wè m pa ka watè. Si doktè a gad papye a, li te ka preskri m yon medikaman wi pou m watè. Li te ka preskri m yon medikaman pou m te ka bwè pou m al watè wi, men l pa gade l. Li pa gade skanè a, li pa gade l. Se mwen k ap chache sou Google kisa pou m pran pou m ka watè. Li di m li pa ka entèprete l. Epi li remèt mwen l. Li remèt mwen l, li di m li pa ka entèprete l, li remèt mwen yo, men yo. Men yo, nenpòt 12, men yo, men yo, men yo, sa m pral fè avè yo? Doktè m ye? Èske se doktè m ye? Sa m pral fè avè yo? 45 mil goud mwen m gaspiye, mande m mande, depi 5 an m ap mande. Depi 5 an m ap mande pou m manje, pou m al lopital, pou m achte medikaman. M pa ka travay, menm pantalèt sou mwen m pa ka chita m lave. M pa ka fè anyen. Pafwa gen moun ki ban m wi, pafwa gen moun tou ki imilye m. 5 an imilyasyon. 5 an imilyasyon. Jèn fi m ye, m ka travay, m ak tout kouraj mwen sou mwen. Lè ex mwen wè l pa kapab depi 2018 l abandone m. L abandone m paske bon sa pou l fè li gentan pran lòt fanm li gentan gon pitit. Li gentan pran lòt fanm li gentan gen pitit. Si l te ret avè m li pa t ap fè l. E lajan l t ap gaspiye. Men m konprann li. Pa gon paran k ap gon pitit gason lage l nan men yon jèn fi tankou m. Poukisa w ap depanse lajan w pa konn poukisa? Hein? Se nan sa m pè twouve m. Lè m pote skanè a bay mèt Mario Joseph, lè m di l m gen timè nan ovè, matris mwen anfle, medsen an lanse SOS. M di la fò m pran medya. Fò m jwenn yon solisyon. Li di m wi. Pran medya paske se dosye. Men dosye jidisyè ak nan men l, se li l ka fè, men medikal pa nan men l. Li pa ka fè m wè medsen. Se pou sa m vin la. M bezwen konkou pèp la. Pase fò m opere. M pa gen pwoblèm m pèdi matris, m pèdi ovè. Men fò m alèz. Fò m ka viv, fò m ka bay tèt mwen manje. Fò m ka bay tèt mwen manje. Paske m pa ka viv, m pa ka mache. San medikaman, m pa ka fè anyen. Se pil medikaman m ap pran. Depi m pa ka manje, m pa ka dòmi nannuit, bouch mwen pa gou, anyen pa bon nan bouch vant mwen, tout sa m manje m bouke. Tout menm dlo m met nan vant mwen m bouke, m pa ka espire. E paske, bon, doktè Viala menm di m gen dezaderans epiployik ou entestinal. Dezaderans epiployik ou entestinal. Sa vle di e pa sèl matris mwen ki gen pwoblèm. E pa sèl ovè m ki gen pwoblèm. Sa vle di, medsen an, bon mwen menm pou jan m santi anndan m, M gen presyon tout sa k anndan m mare. M gen presyon tout sa k anndan m mare. Anba vant mwen kòmanse anfle. Wi, m ap montre nou. Anba vant mwen kòmanse ap anfle. Ap anfle. Men ni. Men ni. Ap anfle m pa ka sipòte l. Men ni. Anba vant mwen kòmanse ap anfle. M pa ka mache. Fò m pran napwoksèn, fò m pran siprabe pou m mache. San bon m pran Suprabé m pa ka mache. Paske depi 5 an m ap pran medikaman, ògàn mwen gentan abitye avè l twòp. Li abitye avè l twòp, m pa ka sipòte l. M pa ka sipòte l. Kisa m pral fè? An m ap ret la jiskaske timè a touye m? Poukisa? Poukisa, hein? M bezwen konkou pèp la. M bezwen konkou ayisyen. M bezwen konkou atis yo. Atis yo sitou. Pa tann lè m fin mouri pou n al depoze jèb flè. Li pa piti m on mèd. Se kounya m poko mouri. M poko mouri. M la. La m bezwen konkou nou. M bezwen konkou jounalis yo dèyè mikwo. Moun ki di yo se jounalis yo. M bezwen konkou nou. Se moman silans nan radyo lè m fin mouri a p ap itil mwen anyen. Se kounya m bezwen nou. Se kounya m bezwen sa n ap fè pou mwen pou n fè l pou mwen paske m pa kapab. M pa ka ret nan peyi a, m dwe opere. Jodi a kisa w ap mande Nefrani? M bezwen èd nou. M bezwen pou OFATMA di yon mo avè m. M bezwen OFATMA di yon mo avè m. Men pou OFATMA di yon mo avè m, m pa kapab pou kont mwen. M bezwen pèp ayisyen. Paske e toujou konsa. Pòt an bwa pa goumen a pòt an fè. Ki èd ou bezwen egzakteman? M bezwen èd medikal pou m ale opere. Paske si yo dekole ògàn yo, m fè chimyoterapi petèt m te ka bon. Men an Ayiti non, m pa dakò OFATMA manyen m ankò. M pa dakò moun isit manyen m ankò. M dwe al opere. Doktè Pierre, sa ou konte fè avè l? Doktè Pierre, Doktè Pierre, Doktè Pierre, depi 2019 m pa bat pou m kontre avè l. Paske si m kontre avè l, m p ap ka kenbe pou m pa met men nan kòlèt li. Doktè Pierre dwe al nan prizon pou l bouke. Pou l bouke kòche pitit moun. M pa ka gen 27 ans sou tèt mwen pou pran m pou fini avè m konsa. M pa t ale pou rache ovèn mwen. Doktè Pierre, non. Doktè Pierre, se sa mwen wè nan preskripsyon l yo. Preskripsyon l yo se sa m wè. Doktè Pierre, men m pa konn tout non l. M dwe opere. M bezwen konkou nou. M bezwen konkou pèp la. Pou m al opere. M bezwen lajan pou m al opere. M pa gen kòb pou m al opere. M pa gon goud. M gen 5 an m pa konn sa k rele Nwèl. 5 an. 26 oktòb 2016, 26 oktòb 2021. 5 an depi m ap soufri m pa konn sa k rele Nwèl. Hein? Si m gentan opere, omwen, m a manje 2 janvye. Ok, Nefrani, sa pou fè pou nou. E kite nimewo telefòn ou. M bezwen èd nou, m bezwen konkou tout moun, manman pitit, papa pitit, pwotestan, vodwizan. Katolik, kèlkeswa relijyon ke ou ye a, moun k ap tande m, k ap gade m la, nan nenpòt lè, dyaspora yo, kèlkeswa kote w ye, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, kèlkeswa kote w ye a, tande kri m, tande rèl mwen, m pa kapab ankò. Bay nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen se 36 37 87 37. Repete l ankò. 36 37 87 37. Ou pa gen yon referans? Si toutfwa pa jwenn sa. 42 54 75 14. Repete l. 42 54 75 14. Èske ou pa gen yon nimewo yon kanè bank? M gen, m gen nimewo kanè bank. M gen nimewo kanè bank. M pral kite l. M pral kite nimewo a. M gen nimewo, nimewo kont Sogebank an goud. Nimewo Sogebank an goud ki se 38 01 13 26 67. 38 01 13 26 67. Sogebank an goud. M gen kont BNC dola. Kont BNC dola se 13 11 00 52 10. 13 11 00 52 10. Se pandan m gen ide vin nan medya pou m jwenn solisyon m ouvè kont sa yo. M mande, m pa t menm gen lajan. Mande, m mande yon moun li ban m ti kòb la mezanmi. M bezwen medikaman m pa achte l. M di fò m ouvri kont lan pou yon moun ka jwenn yon fason pou yo depoze yon ti bagay pou mwen. Kont MonCash mwen elaji. 36 37 87 37. M pa ka tann. SOS la lanse. Konbyen kòb ou bezwen la pou al opere? Sa m pa konnen. M pa konn konbyen kòb. M pa konn konbyen kòb pou m al opere. M t al anbasad Kiba a, m t al depoze, pou m t al depoze bilan medikal mwen ke doktè Viala te ban mwen. Yo mande m 200 dola ameriken. pou m depoze l pou yo ka vin ban m pri a. Kote m pral jwenn kòb sa a? 200 dola ameriken pou depoze yon bilan medikal. M retounen m pa gen lajan. M bezwen konkou nou mezanmi, m pa kapab ankò. Pote m sekou. Kisa w konte fè? Èske w panse se sèl ou menm ki viktim anba men Doktè Pierre? Gen anpil lòt ki viktim. Gen anpil moun ki viktim, pa nan men Doktè Pierre sèlman. Nan tout lopital ann Ayiti e ki pè pale. E ki gen kòb yo k al repare erè yo nan lòt peyi. Men mwen menm kote m jwenn lajan? Gen moun ki viktim ki pè pale. Gen anpil jèn ki viktim menm jan avè m. Men mwen menm, la a non, SOS mwen an nan skanè a, medsen an mete l, SOS, matris mwen anfle, fòk mwen opere an dijans, SOS vle di ijans mezanmi. Dakò. Dakò, mèsi. M bezwen èd nou, pote m sekou paske m pa kapab ankò. Nou di w mèsi. Nou di w mèsi. Mèsi bokou.